Bonswa. Pa jije pou pèsòn pa jije w. Paske menm mezi ou itilize pou mezire frè w la, se li menm tou k ap mezire w. E nan jou yo, m ap gade, m ap wè vrèman pèp ayisyen se yon pèp espesyal. E mwen mete chapo ba devan pèp ayisyen. Lè pèp ayisyen di l ap fè bon bagay, l ap fè l, men lè l chwazi tou pou l detwi w tou, l ap detwi w. Premyèman, m ap felisite fason pèp ayisyen kanpe, te kanpe avèk chèf Lin pou nou te kapab rive gen rekò Guinness sa e kòm nasyon. Men se konsa tou, M ap gade kijan pèp ayisyen kanpe pou yo detwi yon jèn fi e m di wi si yo bezwen detwi yon moun fòk yo lage pèp ayisyen nan kò. Daprè mwen menm, la netralite pa egziste. Donk, pa de kesyon de reste neutre. Se ke pou mwen pa pou tèl bagay oubyen m pa kont tèl bagay. Sa pa egziste. Men kèk fwa pou bagay Bondye yo, Li mande pou nou pou nou neut. Pou nou neut. Pou nou rete nou pa di anyen. Rezon k fè nou pa ka di, se paske gen kèk moman, gen moun nou konn konnen Bondye kondane yo epi yo gentan gen libète. E gen moun tou nou konn bay libète, epi pou Bondye, yo pa gen libète. Sa k fè Ayisyen jije moun sou rad, Ayisyen jije moun sou kwafi. Ayisyen jije moun sou aparans. Sa k fè nan menm rezon sa, yo konn met on moun nan syèl pandan ke moun nan pa nan syèl vre. E se konsa gen moun yo konn kondane, moun sa pa kondane vre. Paske kiyès mwen ye pou m ap jije yon moun? Gen moun mwen tande ki bay Roseland, madmwazèl Roseland, ki ba li syèl, gen moun ki bay lanfè. Gen moun ki di l Bondye padone l, gen moun ki di l li pa gen padon paske li twonpe, li twonpe konfyans, li vòlè konfyans jèn gason li fiyanse avèk li legliz la. Li te fiyanse avèk li anndan legliz, paran te konnen li ta pral marye. Men m ta renmen di w, an reyalite se yon bagay ki sal ke l fè a. M pa ka di s on erè, paske bagay ki erè se sa w pa konnen ou tonbe ladan l. Se tonbe w tonbe, men yon bagay ou antre ladan avèk desizyon w, se pa yon erè. M ap di bagay sa l fè a, li pa pwòp ditou, ni devan Bondye, ni devan lasosyete. Sèlman, li pa gen okenn lwa nan konstitisyon ayisyèn nan ki di yon jèn fi e pa kapab, ki te fiyanse, li pa kapab al avèk yon lòt moun. Epi tou, yonn nan bagay nou dwe konnen, kisa k di nou, e lè yon moun, lè de moun fiyanse, yo pa fiyanse pou yo marye, yo fiyanse pou yonn rekonèt lòt. Yo fiyanse pou yonn rekonèt lòt. La, Roselande pa gen rezon pou l te fè sa l fè a, men se konsa tou, m gen dwa kondane l epi Bondye gentan bay libète. E m ka bay libète tou epi Bondye kondane l. De preferans, m ap kite pou Bondye aji, pou Bondye fè entèvansyon l selon souverènite pa li, men se pa mwen menm pou ki di sa l fè a, li libere oubyen l kondane. Ann pran egzanp David, wa David. Wa David ki voye tiye pwòp sòlda li pou l pran madanm li. Ebyen, pou m wè pou Bondye kanpe, li di David se yon òm selon kè l. Dans sa souveraineté, Dieu a bien voulu de pardonner le roi. Kounye a, si se mwen menm avèk ou, kisa nou t ap fè? Nou t ap kondane David depi yè, lè l te fè bagay sa a, rive jodi a. David pa t ap moun pou nou. Nou t ap jwenn David nan wout, nou pa t ap salye l. Paske pwotestan, pwotestan bèl nan sans sa. On pwotestan komèt yon erè, lòt pwotestan edmi avèk li, se kòmsi se nan je pitit li, li antre men. Regle zafè w mon frè. Regle zafè w. Retire bout bwat nan je w la dabò. Epi, wa rezoud pwoblèm moun nan. Anpil fwa, pwoblèm moun konn fè nou anreta. Nou pa vle priye. Pou jan peyi nou ye la, nou pèdi tan nou. Ann regle zafè pa nou. Epi, moun ki pa peche a tire premye wòch la. Dabò, ou ka pa komèt adiltè, fònikasyon, men ou gon bagay, yon lòt bagay ou fè. Ou gon lòt bagay w ap goumen avèk li. Se ke, m ap regle afè pa m, m p ap jije Roselande mwen menm. M ap regle afè pa m ak Bondye, e ke Bondye va fè l gras, Bondye va fè l gras, Bondye va pa kondane l jan nou kondane l la. Epi, pwotestan yo, nou wè, jan nou ye l pa bon ditou. Wongan se pou wongan, manbo se pou manbo. Si yo kase pye yon lougawou la, ou pa janm tande yon lougawou ap fè lwanj, di yo kase pye entèl. Men nou menm depi yon moun tonbe, sitou lè moun nan swa te byen kanpe pase nou, anpil fwa se pwòp zanmi nou wi, pwòp fanmi nou ki te wè nou te yon ti jan pi byen pase yo, epi yo di yo te wè sa pou nou, epi yo kòmanse fè moun pou nou. Men, nou menm pwotestan, lè moun nan nou tonbe, nou fè moun pou li, nou kontan, se pandan Bondye li menm l ap kriye. Tout sa k fè Bondye tris ta vle, ta dwe fè nou tris tou. Ok? Donk, mwen menm, mwen pa di Roselande kondane, e m p ap di l tou sa l fè a li byen fè l. Roselande, rezoud pwoblèm ou avèk Bondye. Rezoud pwoblèm ou avèk Bondye. Epi m ta renmen ba w konsèy, pa fè sa ankò. Pa fè sa paske w te ka pèdi lavi w, jèn fi. Gras a Dye jèn gason sa a, li pa vyolan. Li te ka aji nou. Li te ka aji nou. Anpil ka konsa k pase. Li ka aji nou. Mwen pa kondane w, men regle zafè w avèk Bondye. Ou menm kretyen, pwotestan, k ap kontinye pale pou kondane moun, regle zafè w, regle bagay peche pa w yo. Ou gen anpil erè. Ou gen anpil erè. Ou gen anpil pwoblèm pa w. Ou gen peche ou pa ka kite w ap goumen avèk yo. Regle yo. Regle yo. Epi pa sispann kondane moun. Ke Bondye beni nou.